Legliz Bondye beni w. Ede m di béni soit l'Éternel. Ede m di se Bondye m nan Bondye. Ou menm doktè di pa gen espwa, di se Bondye m nan Bondye. Ou menm k ap soufri yon maladi, di se Bondye m nan Bondye. Amen, gloire à Dieu. Mwen gen rezon pou m di se Bondye m nan Bondye. Nou ka wè m parèt vrèman jèn. Bondye fè nou anpil gras. Mwen, temwanyaj mwen vrèman long, men jan pastè di l, n ap fè yon rezime pou kapab wè kòman Bondye nou an fidèl, li gran, li mèveye. Mwen se yon jèn fi, mwen te fè 21 an m t ap soufri avèk yon maladi. Maladi m te fè, se mwen te gen yon twou nan kè mwen, epi valv mwen pa t bon. Epi tout kote m pase, doktè di solisyon pa m se operasyon. Tout kote manmi m fè, tout kote nou fè, solisyon m se operasyon. Yo di si m pa opere, m ap mouri. Epi lè m kòmanse ap grandi, grandi, epi lè m vin kòmanse gran, epi manman m di konsa, Lovely, ou konn Bondye fidèl, but m fè tout sa m kapab fè, m pa kapab, m rive nan moman an, m pa ka fè anyen, ou menm ou gen lafwa pa w, priye avèk Bondye, mande Bondye direksyon. Epi vrèman vre, epi m te katolik, epi m antre nan yon legliz pannkotist, epi m konvèti. Depi menm moman m konvèti an, epi Bondye kòmanse ap fè wout. Epi m batize touswit, epi m ap mache avèk Bondye. Epi m vin gen yon ti pwoblèm, epi m al wè yon doktè, yon jinekològ, pandan m rive, epi, men lontan, tankou lè m chita kote w la, ou gentan wè kè a bat pip, pip, epi kè a an mouvman, epi souf mwen kout tankou m prèske te pase. Se konsa m te konn ap viv. Epi lè m rive lopital la, doktè a di, m twouve w pa byen, kisa w gen ankò? Epi m esplike l. Li di, o, m konn yon kote yo ede timoun al opere aletranje pou maladi sa yo. Men doktè a te toujou di m konsa ke operasyon an tèlman gwo operasyon, li pa ka fèt Ayiti, se aletranje pou m ale. E paran m pa t gen posiblite, tout bagay sa yo. Epi lè doktè a ban m lèt la, touswit m fè, m ale lopital la. Men yo te voye m Bènamez. Lè m rive Bènamez, epi se te yon ekip blan, epi yo di wi, nou ede timoun al opere, jan de maladi sa yo, n ap ede w, bagay sa yo. Epi sa pa pran tan, epi tout bagay kòmanse mache byen vit, byen vit. Men anvan m t ale, doktè yo te fè tout egzamen pou mwen, yo di w gon twou nan kè a, valv ou pa bon, sa nou pral fè pou ou, nou gen chans pou nou chanje kè a nèt, epi valv ou se avèk valv bèt ou pral viv paske valv ou pa bon. Kounye a, lè doktè a di m sa, epi m ap kriye, m di Bondye, m di m ap chache yon solisyon, kòman fè, se kòmsi se nan soufrans m ap toujou ye, paske yo di m chak 15 an, fò m reyopere pou yo ouvè mwen, pou yo reyopere m ankò. Se sa doktè te di m. Epi byeneme, epi Bondye vin fè pou mwen, epi m vwayaje m al Chicago. Lè m rive Chicago, epi lè m rive lopital la, epi doktè yo di konsa, n ap refè egzamen an pou ou ankò, epi pou nou ka konnen kòman pou nou fè operasyon pou ou. Epi lè m rive, epi doktè a, lè yo fin fè egzamen pou mwen, doktè a di, Lovely, nou tèlman wè ka a grav, nou opere w ap mouri, pa opere w ap mouri. Li di sa n ap fè, nou pa ka fè anyen pou ou, n ap tounen w bak Ayiti, n ap ba w medikaman pou w al tann lanmò w. Byeneme, se lòm nou ye, nou k ap konprann sa. E menm kote doktè a di m sa, m tonbe kriye, m kriye, m kriye, m ap di Bondye, kòman m pral fè tounen Ayiti? Tout moun konnen m al nan yon solisyon, epi m ap tounen a menm maladi a ankò, m al tann lanmò m. Epi m ap kriye, m ap kriye. Men yo te ban m yon fanmi, kòmsi yon fanmi adoptif pou kenbe mwen, mennen m lopital, tout bagay. Epi, pandan m nan wout m ap tounen, epi m ap kriye nan machin nan, m ap kriye, m ap kriye. Epi m tande gen yon vwa ki di, poukisa w ap kriye? Pou sa w te vini w p ap tounen konsa. Epi menm kote a dlo seche nan zye m, epi m pran fòs. Epi m fè kè m kontan. Epi se te yon vandredi m chonje, epi lè m rive nan kay lan, epi m te branche entènèt mwen, epi m ap pran yon vèy de nwi ki t ap, ki sou entènèt. E pandan m ap pran vèy de nwi an, m ap adore, paske m tèlman santi m gen pwoblèm, m vin pèdi nan adorasyon. E sa fè lè pastè a t ap di avanyè, gen gras nan adorasyon, lè n ap adore gen benediksyon, gen delivrans, gen tout bagay nan adorasyon. Epi pandan m ap adore sou entènèt la, m ap adore, tout sa yo di fè m fè. Yo di leve, yo di vole, yo di kouri, tout sa yo di m fè m fè. Epi m ap kriye, m ap adore, m ap kriye, m ap adore. Epi pandan l pral fè minwi, epi te gen yon sèvitè t ap dirije, epi li ranpli di Sentespri. Epi l di konsa, gen yon jèn dam k ap gade m la. Li di m pa konn kote w ye, men Bondye di m fèk fè operasyon nan pou w. Byeneme, m pa konn kiyès, m pa konn kiyès ki te malad la, m pa konn kiyès li te, m sèlman di Bondye m resevwa se pou mwen l ye. Epi menm kote an, doktè te di ap voye m tounen Ayiti an, li rele m nan demen se touswit. Li di Lovely, n ap ba w dènyè chans, n ap gade sa nou ka fè pou ou. Byeneme nou pa mande m, lè doktè yo fè egzamen an, yo jwenn kè a nòmal, valv mwen nòmal, mwen di Bondye mèsi, alelouya, mèsi Jezi, amen, glwa a Dye. Yo jwenn valv la nòmal, kè m nòmal, e doktè te di m konsa m pap ka marye, vi maryaj pa pou mwen, pitit pa pou mwen, kounye a lè. Men sa Bondye fè pou Bondye moutre doktè yo grandè li, Bondye kite yon bagay tou piti, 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 piti. Anfen, se yon bagay kòmsi Bondye, m pa pou sa. Nou pa ka esplike grandè Bondye. Epi lè a doktè di yon bagay tou piti, piti, nou wè lovely, men nou wè kè w nòmal, nou wè valv ou nòmal, nou pa konn sa k pase, men nou sèlman wè kè a, gon ti bagay tou piti, n ap just ranje l pou ou. Byeneme, men m ap viv kounye a menm jan ak tout moun, se mwen ki pou di yon moun mwen opere, mwen anfòm, menm doktè te di m konsa, m p ap ka fè anyen, m p ap ka fè pitit, m p ap gen vi, li di Lovely si w vle kounye a ou menm fè 5 pitit, ou mèt marye, ou mèt fè tout sa w vle. Mwen di Bondye mèsi, Bondye beni m, Bondye fè m gras, e nan tout timoun ki t al opere yo, gen timoun yo bay viza 2 mwa, 3 mwa, men Bondye ban m yon viza 5 an, e m ap viv toujou isi, mwen di Bondye mèsi. M te di Bondye konsa, m te fè Bondye pwomès, m te di Bondye si l geri m, tout kote m va pase, m va temwaye grandè l, pou m fè yon moun ki nan asanble a konnen Bondye kapab geri maladi l la tou. Ke Bondye beni w. Glwa a Jezi. An nou di beni swa Letènèl.